Bondye an avan e retire Satan nan kwè nou. E pe enpòt sa. Ou pa misye depi maten ou leve epi e chat w ap chat avèk kounya la ou gentan nan mennaj depi maten ou pa fè anyen manman pa kite anyen pou te fè. E kisa w te vle pou te fè? Kòman kisa m te vle pou te fè a manman pa kite manje pou fè la ou pa janm vle fè manje ou menm. Li pa kite anyen yon sèl ti farin li kite la nan kizin. Farin, manman pa kite kòb. Ou pa vle fè manje menm manman kòman manman pa kite kòb la menm. Gade misye mesye, manman ki tolere w konsa dènye pitit ou ye, ou pa janm vle fè anyen pou fè manje ba w manje menm. Si pa gen pa ka fè anyen. Ah ok, bon si pa gen bon si kite farin ou te ka fè, ou te ka fè labouyi, ou te ka fè yon bagay pou moun ta jwenn yo. Mwen m pa konn fè labouyi. Ou pa konn fè labouyi? Men ou ka manje labouyi? Wi, men m ka manje men m pa ka fè. Ah e vre, men ok, ou mèt poze w, depi ou kite mwen fè l menm yon kal m pap ba w. Oubyen m ap ba w yon ti zing. Fèt gade pou wè. M pap di l anyen, ou mèt kite l. Ou mèt kite l, li pa vle fè manje, gen farin. Fè labouyi, moun ta pran ti kal? Non. Li pa fè anyen. Frijidè a blanch. E kwè, bon, e kwè yè swa m te wè yon bagay la. Li gentan manje l wi. Aprè ti nèg saf epi l ap di mwen k saf. L ap di mwen k saf. M ap fè labouyi a menm yon kal m p ap bay. Epi nou pap pè rale zam tire sou pwòp frè nou pou kèlke biye. Tèlman n ap kouri dèyè richès sa fè nou bliye ke se vi nou t pi enpòtan, nou sèvi dyab olye nou priye. Se pa ti frè nou ke jalouzi fè nou tire. Satan enfliyanse nou paske lespri nou piti e. Kilè n ap konprann ke mond lan gen plas pou nou tout? Nou pase tan nou ap dechire nou antre nou e poutan vi nou kout. E jan w sansib pou vi w la, konsa l sansib pou pa l. Jan lè w blese sa fè w mal la, konsa sa fè l mal. M ap kite yon ti kal pou li. Ou fin gache vi w, ou vle gache pa l. Menm Bondye te vin fè byen pou nou sou tè a, nou ba l kou. Se pou moutre nou kijan nou pa gen Manmi, gad jan w bay gou. Defwa w pa respekte menm manman w ki te ba w nesans. Nou aji tankou on bann bèt san konsyans. Nou viv tankou on bann moun fou san bon sans. Lavi bèl egoyis. Olye nou viv senp, nou pran egoyis. Yo ba nou natirèl, nou chwazi atifis. Olye nou sèvi Bondye, pito fè sakrifis. Lavi bèl. Kiyès sa? Kiyès sa? Mwen nan ka sa sa w vle m fè m oblije panse ak tèt mwen. Ou pa konn ki moun ki pou ou oblije mefye. Lè w al mande èd yo pa ba ou oblije defye. N ap viv nan yon mond chen manje chen. Genyen k ap manje kavya e gen lòt k ap manje chen. Anfen pase pawòl mwen de fè n lamoral. Men si w dakò avè m Sa w ap fè tout tan sa kòm kote la? Non, lè kounya m leve la wi. Ou si? Ou genlè w fache. Antre machè. Kounya m leve la, ou konnen. M t al mete yon mayo sou mwen. Chita non. Ou m pa t konn si w t ap vini ou pa rele m. Kòman w ye la? Pa twò mal, e ou? Trè byen, ou bèl cheri. Mèsi. Waw! Gade yon sipriz. Yeah. Bon cheri, sa w santi konsa menm? Ou pa santi chalè a? Pa de chalè non l pa fè. Saj. Ou poko manje baby? Oh manje, bon ti frè m nan pa la, misye pa vle fè manje non, ou konnen mwen m pa konn fè manje, m pa fini. Bay manje sa, m pa fè manje, ou konprann. Depi manman m pa la, nou pase jounen an konsa wi, san goute anyen non. Pou sa w ap plenyen tèt ou konsa wi? Non, e pa fòt mwen, m pa abitye nan fè manje ba. Ou konprann, m pa nan fè manje. Ti frè m nan tou depi w wè l leve maten, ale, ale ti zanmi l yo l pati, pa fè anyen. Talè la ou gen pou wè l antre la. Se pa ti bèl lavi t ap bèl si n te viv san kite èn antre nan kè nou. Met Bondye an avan e retire Satan nan kwè nou. Yeah, m konn sa. Mèsi. Oh, e pòte la sèk. Se nan yon afè. Yeah. Ok. Bon, wè, pase menm sa li pa sa li. Li sa w avè l menm. Li pa konn se ta sipoze ye. Se ma nèg m desann. Pa nèg m ba ansanm avè l menm. Se yon grangou la. Wè sa fi fè manje li pa bon. E, ban nou ti bagay. farin la, l ap tiye m frèt. Sa w gen la, cheri? Non, misye fò m veye l, ou konprann? Se yon nèg ki dezòd. Ah, wi. Li ta pale avèk madanm. Yeah. Sa fè lontan sa. Yeah, Martine, mwen kòmsi mwen vin pi bèl de jou an jou. Mèsi, babe. Yeah. Ah, cheri, chita, sa w gen la? Non, misye, wè, misye nèg ki dezòd, li ka al nan bagay bous manman m, dèfwa l konn al nan bous manman m. Epi li gen defo anpil. Non, e pa defo, non, ou konnen. Se konn timoun. Dènye pitit mwen, m tolere l. Pero si l al nan bous manman m, al pran bagay, manman m pral di se mwen. Ou wè sa m di w la? Ou sa fè. M ap veye. Yeah. Ou anfòm? E ou pale m de ou non. Sa w fè ki nèf? Ah non. Se la ou m ap panse m ap rete. Eh wi. Ni mwen tou, m panse avè w. Menm dòmi m pa ka dòmi non. Yeah. E kòmsi m te konnen w t ap vin la jodi a. Wè, yè swa m reve w. Se vre? E sa w ap fè kout Non, ti frè m nan, ou konnen fò m voye je sou li, manman m toujou di m voye je sou li, e pa anyen non. Ou konnen depi m la cheri fò se mwen pou w ap gade. Konsa w pa sipoze ap gade lòt bò. Se ke depi lè frè w lan parèt la e sèl pa isi w ap voye je. M pa di w, m di w dezòd bebe, ou konprann? Wi m konnen dezòd baby. Ok, pa gen pwoblèm. M la fò m. Yeah. Tout sa merite. Ah cheri, chita, fè byen. Ma, cheri, chita. M pa renmen lè w fè sa. Ou pa konn ki moun ki pou ou, oblije mefye. Lè w al mande èd yo pa ba ou, oblije defye. N ap viv nan yon mond chen manje chen. Non, ban m al gade sa misye ap fè anndan anvan. Non cheri, fè byen. Ban m avanse. Sa k pase w? Pale m. Ou gon pwoblèm? Ou gen kèk fi anndan? Fi? Sa w di konsa a m pa renmen avè w la. Depi lè ti frè w la vini an, ou vle leve, ou vle kite m chita la pou ki? Non men m di w misye dezòd. On bagay m ta pral di l. Wi, m konnen li dezòd cheri, men chita. Lè manmi vini l ava regle sa. E poutan depi maten, m konn chante yon a misye m t ap chante. Sa vle di ou vle kontinye avè l, ou vle kite m la, ou vle kontinye avè l? Non, on mizik, on mizik ou ka konn tande mizik sa di. Pa manyen, pa touche, pa bon pou ou. Ou ka konn tande mizik sa wi. Wi cheri, mwen tande l. E wi, e septan. Pa manyen, pa touche. Depi maten m wè misye nan chante mizik sa wi. Ou konprann? E Chita babe, sa gen. Yeah, m nan biwo, pa pran ka mwen. Yeah, an men pale non. M nan biwo tou wi. Mwen menm tou, mwen manke nan biwo paske mwen koumanse. E poutan m ta pral rele w la wi. Ou konnen m di w m fèk leve. M ta pral rele w la. Wè sa, tout bagay anfòm? Mèsi. Alright. M prale cheri. Ale. M ret ale. E vre. M kontan, m kontan. M ap rele w wi. M ap pase wè w pita. Ok. Ou pa bon mwen fon ale. Ou pa di m fache ansanm avè m non, petèt m t ap veye ti frè m nan non. M ok. Kilè n ap konprann ke mond lan gen plas pou nou? Pase tan nou ap dechire nou antre nou e poutan vi nou kout. E jan w sansib pou vi w la, konsa l sansib pou pa l. Jan lè w blese. A misye ap fè nan bay mwen la. Ou misye ou pa vle fè manje kounya la. Gade misye, gade misye manje tout manje a mesye. Misye manje tout labouyi a. A pa manje tout manje a menn. Son rat ki desann la, i manje, m pat nan, m pat konn si manje te la. Ou menm ki rat la menn, bon men misye manje tout manje a. M tande, m tande lè fi a la pale ansanm avè m, m tande lè chodyè bay menn. Ou wè menn. Se ou ki fè l. A men wi pero ou pa ka pran, ou te ka pran ladan l men ou pa ka, ou manje tout nèt menn, ou pa kite pou mwen. M goute m goute epi fi a vini la menn, vin mete l la. Demen maten m gon grangou m poko. Mwen m pa grangou menn, m pa manje anyen non menn. M pat manje anyen tou non menn. Misye manje dènye labouyi a misye menn. Yon bon rat ki manje. Bon misye manje tout manje a, manje tout manje a menn gade. Rat ki manje. Wè menn, si se pa pou ti frè m ou ye menn, e mwen kwè sa m ta fè w. Se pa mwen k manje. Oh cheri sa gen la, m manje byen dous mwen la wi. Ah wi vre, m konn w ale wi. E kisa w fè ti gason an la paske m wè. Non misye. Se pou mwen. E ou konnen misye ap fè dezòd, ou konprann? E sa fè. M tap, m tap. Konnen fò ou konnen m pi gran, e pou misye respekte m, ou konprann non? Se pa respekte m menm non. Non, e ti frè m li ye, ba, ou konprann? Ou konprann? So. Bezwen koral. Ban m lajan, kounye a ou fin manje labouyi a, kounye a ou te vle m te ba w, pou m te ba w kòb ankò. Men non, te ban m ni, se yon rat ki manje. Eh, paske fi a te la, m pa vle w pale. Nèg eklere, mesye. Visye. W ap fè m sa ankò, tande. Papa, mesye. W ap fè sa ankò, tande. Visye. Yon nèg vòlè, mesye. Ah. Traka. Traka.